gentan lage, man. N ap fè l tou. N ap fè l tou, fè l tou, wi, man. Bon, ok, baz. Yeah. Yo. Bebe. Alo cheri, kòman w ye? M anfòm wi, e ou menm? Mwen trè byen, chouchou. Kòman jounen w pase? Byen wi, gras a Dye, jounen pa w? Trè byen, gras a Dye. Kibò w ye la? Bon, mwen nan lari pou le moman la wi. Ou nan lari cheri? Sa pap deranje w si n ta kwaze? Sa pap deranje m non bebe. Men e pa pou w pa konn bò w bri non chouchou. Non, bebe m deja nan lari, pa m pap konn kibò m fè. Anben dakò cheri, m bò legliz la, n ap kwaze. N al sou yon plas pou n chita pale. Anben pa gen pwoblèm non cheri. Dakò mon amour, bizou. Bizou, tchaw. Tchaw. Bye. Ja. Nèg la rele m la, bon, mwen pral tou al rive al kote l la la. Piske m pap fè anyen, m ap tou al kot nèg la. Tankou inosan la, m ap ka kòb Bayern sou nou. Konprann? Mwen pa janm di anyen pou match lan. Ka kòb Bayern sou nou. 3-0 nan mouda nou. 3-0. Bayern, misye ap pale de Bayern. Men mesye m pa fanatik foutbòl, donk m pa bezwen. Yo rele ekip Bayern? Pale de Barça. Gade 3-0 nan mouda nou. 3 gòl de Messi cash. Sa w gen w ap parye, w ap bat kò konsa. Bon m ba nou sa wi. A kisa w kwè l? Hein? A kisa w kwè l? Ou tèlman kwè nan tèt. Ou sou sa? Ki an m pa sou sa? Non, èske w sou sa? M sou parye. M ap pran monchè. Ou tèlman kwè nan tèt ou Messi ap fè gòl konsa. 3-0, 3 gòl de Messi. Bon m pran 3 gòl Messi avè w menm. Bon ann ale, ann ale. Ale ba cheri avè w. M pa fanatik. Kilè misye ap pale konsa? Kòmsi m ta renmen telefòn nan, m kenbe li. Pa gen pwoblèm non. Mwen m pa fanatik men m ka kenbe w. M pa fanatik men nèg yo. M ap parye avè w. Ou pa fanatik, e sa? Orijinal li, li lokal oubyen lò? Gade l pou wè, bon lò papa. Ok baz. Ou mèt pran frè m, mwen m gentan pran telefòn nan baz. Men ni granmoun. Wè sa m di la? 10 000 pèso Men ni granmoun. Wè, gade, 3 zè la gade rapid, rapid. Kilè misye ap fè jan de bagay sa yo? Ou pa konn ki an matye menm. Vin fè rara. Sa k rele matye a menm. Fè rara, men nan mouda nou. Gade, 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 wè, match la ni kòmanse, tonnè kraze m granmoun. Yo, ou pa konnen tout gen faz yo menm. Barcelone pap bay anyen non frè m. Ou kwè nan Messi menn, m pa renmen w poutèt sa non menn. Ou kwè nan Messi twòp wi menn. 2 zè, 2 zè granmoun. Enben ok. M deja nan match la, wè sa m di w. N ap tann. Konprann, 3 zè la epi ban m telefòn nan. Kòman w ye? Anfòm, wi, ou menm? Mwen anfòm chouchou. Ou gen vrèman manke m. Ou menm tou cheri. Ou pa sou pase cheri? Non. Sou pase cheri. Genlè Bob poko menm rive la menm. Banm tann li la pou mwen. Kote li la? Ah! Souka, mon amour! Sa k gen? Mon amour, sa k gen la bebe? Mwen byen. Kòman w ye? Mwen byen. Ou bèl wi jodi a cheri. Kòman la? Ou fè zong ou, fè tout bagay ou nòmal ou se gade gade gade. Oh, shit! Mwen se bouda sa baz mwen. Bay nòmal ou gen bagay. Ann pale. Sa w gen menm ki fè w tris konsa? Sa w gen? Sa k pase mwen menm? Di m. Ou konnen. Ou konnen a notre jour, lè m te fin dènye fwa nou te fin ansanm nan, bagay sa yo, m te di w kòb la w te ban mwen an li pa t twòp pou m te peye mèt kay lan, kounye a menm depi m pa peye kòb la, li di pou m pran afè m pou m sòti. Kounye a la m vin kote w pou menm pou ou. Ou konn m te ba w nan kòb la manmi? Wi, ou te ban m nan kòb la, men ou konnen l pa t kont. Kèt bebe. Men sa n ap fè menm? W ap vin la, m pral pale a mèt kay la, sa w panse? Fò m ta pale a mèt kay la pou m ta. Se pa nesesè, bon m pa menm rekonèt ou menm. Bon, sa w ap di konsa cheri? Bon, tout bagay fèt deja, sa k te esansyèl la fèt, poukisa bezwen rekonèt ankò? Non, aprè mèt kay la pral gen pwoblèm avè m plis. Sa l ap di w? Sa l pral di w? Li pral gen pwoblèm avè m, bon, e mwen menm, se ansanm avè l m te gen konplomis. Kounye a pou l wè m vin parèt yon moun, bagay sa yo. So, bagay la bay pwoblèm menn. Sa w konnen menn. kòb cheri, m pa gen kòb bebe. Ou pa gen kòb. Bon, w te di w ap ban m rès kòb la. Ah, men m te di m t ap ba w rès kòb la, men si m poko jwenn li cheri, ou konnen kòman bagay yo ye, m poko jwenn li. Ah. Epi tou mwen m panse, sa w konnen m panse la, m panse vini ou vini e lakay la ou prale cheri. Sa w vle? Kè m pa kontan, m pa nan al lakay ou. M panse w ap ban m rès kòb la epi menm kounye a ou vin fè m pèdi tan la. Non cheri, rès kòb la w ap jwenn li, w ap jwenn li men fò w fè yon ti tann nan manmi. M ap jwenn li kilè? Bon yo di m y ap mete m deyò, ou pa tande sa m di w la? Eben ou kwè m di w konsa, mennen m kot mèt kay la, se sa m di w bebe. Non, m p ap ka mennen w. Sa k fè sa cheri? M p ap ka mennen w, m te di w deja wi, mèt kay la p ap dakò. Kite m. Ok, ebyen sa n ap fè menm? M prale lakay mwen pou di m kilè w ap ban m rès kòb la. Pa gen pwoblèm, sa n ap fè? Pa m lakay. Ya, li pa konn si w pran lari? Non, granmoun nan ap dòmi. Bon, non, w pran lari sa la. Fò m gentan pran anvan, anvan l leve la. Paske l pral pran bon tan. M kontan wè w cheri. Ni mwen menm tou wi. Se domaj bèy a fòkyè. Ah ou konnen. Konnen granmoun nan bay pwoblèm. Piga w fè l fache non cheri. Non m pa fè l fache non ou konnen. Granmoun nan pale anpil ki nan kò l wi menn. Jis kilè m ap wè w m ap antre nan kay sa chouchou? W ap antre men w pa bezwen enkyete w m ap fè w antre. Kilè? M pa konnen, m pa konnen men ou konnen m ap fè w antre kanmenm m gentan M t ap koupe tèt mwen. Non pa okipe m m ap jere ti sa. Ou kwè sa? Wi wi bebe. M ap jere ti sa. Lè pou pa pran w jalou, pou pa pran w pale chouchou. Pa okipe w bebe. Bebe, nou vin la e pa de papa m nou vin pale ok cheri. Konn sa n ap fè cheri? Nou pral fè yon ti mache manmi, m gen lontan m pa mache. Ki ti mache sa w pral di m nan? A? Yon ti mache. Kè m pa kontan non. Men sa w fè w M ap tounen wi, m ap tounen lakay mwen. M ap tounen lakay mwen ok. Gade cheri. Kisa ankò? Kite m, kite m. Ban m di w, fò ta tcheke m sa w. A wi, si m gen tan m a fè sa. Ebyen ok dakò. Wi. Mesye, mesye. Depi m kwaze avèk manzè men. Tout pase m tounen Jezi papa. E fanm nan nòmal wi papa. Nòmal menm. Pral ale vre mesye. Gade li prale lòt bò. Ah, ou chache w pa wè m bay granmoun nan? M pa vle, m pa vle. Ou pa fache cheri? M pa fache non men m ap pase sou li. M ap vin bay li. Paske m prè pou tout bagay pou ou cheri. M prè pou tout bagay nèt. Mwen menm tou m prè pou tout. Se sa k fè m rive. M gentan konn pa gen mesi, se pou sa. Kèlkeswa sa ki rive pou fèt, fò m ta fè l. Bèl fi cheri. M pa regrèt byen cheri. Ebyen bebe m pral ale wi. Ou pral ale? Ou pral ale cheri? Kilè n ap wè? Bon m pa konnen kilè n ap wè ankò. Sa fè sa. Bon ou konnen sòti a pa tèlman fasil. M konnen sa cheri. Men se sa k posib. M ap fè sakrifis la pou ou cheri. Dakò. Wi cheri, n ap pale? Ok bebe. M ap rele w. Dakò cheri. Lè w rive fè m konnen. Ciao bebe. Ciao cheri. Te amo. Igual. Ciao. Ciao. Si paran ayisyen sa yo pa t fòkè. m t ap prezante nan kay la. E kanmenm fò m prezante nan kay la. Pou jan m renmen manzè, m pa ka pèdi fanm nan. Vle ou pa, fò m rive nan kay la. Bondye konn tout bagay. Non, m pa anyen la non menn. Vin non, vin non, an vin, vin non, vin pi pre non. Eskize m non, sa pa deranje w si m mande w sa otorizasyon, nou pa t zanmi deja men. Non, li pa tèlman deranje m. Men ou sa kòman aktivite tou anfòm? Anfòm. Bon, se ou ki te pase la, mwen m pa konn wè w. Non, m pa konn sot deyò. M te wè w. M te wè w. Men m pa konnen si w pa prese, m ap mande w sèvis sa, si w ka fè m yon 5 minit pou mwen. Non, m prese. Poukisa? Paske m gon bagay m pral regle. Ou kwè sa? Antouka, pa gen pwoblèm, m pase yon lòt fwa. Dakò. Dakò? Bye. Yeah. Manzè pa mal non. Manzè pa mal non. M tou wè l sou katye a la wi. Serye? Oh. Defwa m tou kanpe la, m tou wè manzè ap desann wi. Pa baz mwen monchè bro, mwen manzè nan kò. Non, mesye, ande m pa mete w pa mande m pou moun nan mesye. Si w te mande m pou moun nan, m t ap fè w. Mwen menm ou konnen m se orijinal e m poko fin gen fi menm. Ebyen kounye a la ou fè erè e nimewo l te pou trase. Kòm n ap veye l la. Non men mwen se l ap tounen wi. N ap veye l. Yo, gad ban nou te. Pa gen cho non frè. Mwen m ap soti deyò a tande men. Ale, ale. Ya. Banm di w, m ap rele w. Anben ok baz. M al veye la menm, m gen m soti menm. Anben m ap ba w wi. One love. Ok. Ya. Chè, a ki bon van ganyad. Si mwen t lakay la konsa, m ka toufe. M vin la, m rete estrès. Yo di m ap gade plas la, la vid. Plas la vid menm yon moun m pa wè pase. M kite sigarèt mwen lakay la. Si w wè m pa vin la pou m panse avèk bagay sa m wè yo la fè a. Ti bwadòm di m tout jounen la pran travo. Jerry! Jerry! Mezanmi! Pè a se sezi. Mezanmi! Gade li! Pè a son fè la. Jerry gason mwen! Ay! Mezanmi! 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 Pè a. Sa k pase menm pè a? Monchè, nou la gason, ban m depoze baton. Monchè, sa w konnen k pase? Nou gen lontan n pa wè. M santi m, m santi m yon jan lakay la. Si m pa vin la pou m vin retire estrès, m ka mouri. Ti pitit mwen k ap ban m pwoblèm konsa, yon la. Sa k pase menm pè a? Bon m al lakay ou pitit ou a pa di ke m te ap mande pou ou. M vin lakay ou m mande pou ou pè a. Li di m sa, li di m gon ti nonm wouj klè. Yon ti jan wouj kòm milat ki t ap mande pou mwen. Ou konprann? Kounya M pa janm raple m si se ou gason mwen. Ah antouka m al lakay ou m pat janm wè sa k pase menm. Mezanmi Jerry si m pa vin la nou la n ap lite. Bon m sezi m wè w la sa k pase menm ki mirak ou deyò pè a. Monchè m tankou m di w deja se yon kantin m vin pran la wi. Ah bon e pa jwèt non. Depi lè m fin konn travay ou ban m travay la Jerry m pa janm wè w. Kòman w ap bouje menm a travay la. Enben nou la n ap lite mal mwen. N ap lite mal mwen Jerry lè m di w sa gason mwen. Monchè pè a. M mache lakay ou anpil. Ou konprann? Chak lè m ale m pa jwenn ou. Ou konnen m pa chita. Ou wè sa m di w m pa chita. Dèfwa m toujou desann anba, m al bon gwòg anba avèk nèg yo, ou wè sa m di w. E sa m konnen, m konnen kòman w ap bouje ak gagè a menm. Monchè, avanyè m pèdi wi apa. M al fè yon pari m pèdi. Kòk senis la m pèdi. Gad pè a mesye. Sèlman m pran ploum nan wi. Ou konnen depi lontan m bat kòk mwen, m pa janm. M konn sa. M se yon nèg kòk mwen toujou byen swe. Kòk mwen toujou byen swe wi gason. Gad pè a mesye. Gade, depi m leve maten m lave tèt kòk mwen. E sa m konnen. E sa m konnen. Bon wè, lè m al bat kòk mwen m pa jan ansi, m toksil. Wè, tèt byen di, nan gagè. Gade, depi w wè m parèt lage kòk mwen. Piw. Pach! M lage kòk mwen, mwen se yon nèg m pran swen kòk mwen. Bon, an palan pè, kòman aktivite yo menm? Monchè Jerry, lè m di w sa gason mwen, tout bagay anfòm. Nou la n ap lite. Sèlman ti demwazèl la m genyen la. Bon, ou konnen manman n Ayiti? Yeah, m konnen. Manman n pa isi ansanm avèk nou. Se li k la. Men pè a, m pa t janm konnen non si ti pitit ou a t ap antre tou. E sezi m sezi m al lakay ou m jwenn yon bèl ti demwazèl. Monchè m te antre, m te vin avè li. M pa t panse se pitit ou non pè a. M pa t ka kite l Ayiti. M pa t janm panse se te yon bèl pitit konsa tou non. Mezanmi! Bèl timoun wi pè a. Jan m wè l la Jerry, m gentan chwazi l, m chwazi w pou li wi. Ah bon, e sa m konnen men. E sa m konnen. Ay pitit gason wi. Ay pitit gason. An palan de sa Jerry, le 15 pou 16 septanm nan la, m gon ti fèt m ap òganize. M ap òganize yon ti fèt la. Men pè a, m te di w sa gason mwen, paske w konnen papa m ou ye. Ou konprann? E papa m mouri, ou konnen m pa ka pa la. Jerry, kay pou ou. Kay pou mwen. Kay pou ou, Jerry. Tout bagay nèt wi. Tande, tande. Ou konn sa m ap fè? Ou konn kiyès m ye, ou fò kò e, papa, ou fò kò e. Monchè, Jerry, gade. Non, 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 si w gen pitit gason, depi w gen pitit gason, mwen konn se ti kabrit ou genyen. Paske depi w lage yo nan savann nan, lè y antre, y antre. Ah bon. Men depi se ti fi gason mwen. Ah bon. A kenenpòt moman, ou ka tande papa vant mwen. Li pa m pa wè règ mwen. Non, non, sa son lòt bagay. Konprann? Jerry, gade, nou pa prete gason mwen bon. M byen kontan. Wè, ou wè m wè w la sèlman. M santi m dis up wi. Pa piske mwen pè a. M di w m al lakay ou m pa jwenn ou. Mezanmi m konn sa, m konn sa. Kounya la m ap fè yon rive anba a la. Ou konn kot nèg yo. Pi ba a la. Ou konprann? Men, Jerry, m wè w vin pi wouj. Wi, krèm nan genlè rèd sou ou. Ou konnen pè a, ou konn bagay yo. Ou konprann? Jerry, ban m di w. Nèg ap manje, nèg ap bwè, ou konprann? Nèg ap fè kòb. Abe, Jerry gade m pap rete, m ap tou ale wi, kote m wè la. Pè a pòte w byen, ou konprann? Abe, men, kote w ap rive la? Bon, m ap rive pi ba a la, m gen yon kòb m pral retire, ou konprann sa m di w, m pral rive nan bank lan. Abe, Jerry! Bon, m pa machin non, m ta mete w pi ba, wè sa m di w la? Nou pa gen pwoblèm. Ebyen, pa gen pwoblèm, pòte w byen pè a. Ok. Gade li, mesye. M kontan wè Jerry wi. Bon. M pap rete banm tou ale. Mezanmi woy. Non non non. Ka pran zonbi m wi. Ay, m pa fè anyen la, m ta rele Westens. M pa konn si m ap jwenn li sèlman. Alo, alo bebe kòman w ye? M anfòm bebe e ou menm? M anfòm wi chou. Sa w ap regle la? Ah m la m kanpe cheri. M ap panse avè w chouchou. Ni mwen menm tou wi pa. Kote w ye la cheri? M lakay mwen wi, m anvi wè w wi. Ou anvi wè m cheri, kot papa w? Ah granmoun nan pa la, li sòti. Se vre cheri? Wi bebe. W ap vini? M ap vini la cheri. M ap vini jwenn mwen nan kay sa la jan m konprann. Ben pa enkyete w cheri, m ap jere sa. Epi pa gen pwoblèm cheri, voye adrès la m ap vin sou ou cheri. Ok mi amor, m ap voye l pou ou pa WhatsApp. Ok m ap tann ou cheri. Ja, ok amor. Ciao cheri. Ciao bebe. Mwa. Mwa. Nèg la pral vin la, bon m pase men nan chanm nan. Ay Dios. Men si papa m vini tou, papa m jwenn nèg sa anndan l ap koupe tèt plis. E bon. Granmoun sa ap bay pwoblèm san rete. M pa ka fèmen pòt mwen. Hola, baby. Anfòm cheri. Anfòm wi. Pa gen moun cheri? Non, pa gen moun nan lakay la. Pa moun la? Non, m te di granmoun nan pa la. Si gen konsa vini mwen nan kay sa cheri la koupe tèt mwen. Li pa fè sa menm. Sa granmoun sa fòkè. Sa e chanm ou cheri? Chanm ou bèl wi cheri. Ou mèt chita wi. Mèsi. Sof sa, m pa vle pou depi ap vin jwenn mwen la pou koupe tèt mwen papa. Li poko ap vini, m konn a kilè l ap vini. Ah wi sa e sa w fè menm cheri? Bon, m pa fè anyen non, m poze m konnen. Men pa depi yè ou ale ou pa rele m di m si w rive. Ah, lè m fin la pa m t ap pale anpil, se sa fè m pa t tèlman fokis sou telefòn nan. Ki fè m pa t rele w. Bon, apre sa, sa w fè menm? M pa fè anyen non. Pase men ou menm sa ki vle. M tounen non dan chè. M te tèlman anvi wè w cheri. Men mwen menm tou, m te anvi wè w anpil. Wi? Wi, e sa fè m rele w pou vin la paske m te anvi wè w. Ah monchè. Ay madanm mwen sa. Ah wi cheri. Cheri, gen anpil bagay ke m ta vle pou nou fè. Malgre ke m konnen ke paran w ka ap bay pwoblèm. Non, papa m ap bay anpil pwoblèm. Men m pa kwè papa m ap asepte w non. Vle ou pa cheri, menm lè tout sa ta vini, n ap oblije pran l. M ta renmen w pwomèt mwen sa. M ap pwomèt ou sa men. Kèlkeswa soufrans lan, fò w pran l ansanm. Paske m renmen w cheri. M renmen w anpil tou wi. M renmen w anpil, anpil, anpil. Se sa fè papa m mèt sote pa m mèt ponpe se ou m vle. M ta swete sa cheri. Ou pa ta fè m wont. Ebyen ok cheri. Ou apa pòt la tou ret ouvè. Kote Yolna? Granmoun nan pa la epi ti bwa dòm sa janm konnen l la sèk. Li toujou la. Yolna? Wi, cheri men papa m. Papa w cheri? Wi.